Konnen depi lè m pa avè w la, kè m pa sispann bat pou ou. Se vre? Wi. Sa k pase? Bon, ou konnen se sèl fanm ki fè kè m bat fò. M konnen w pa marye. Ah, ou te bay marye sa. Dayè, ou te twouve m avèk Richard, se nòmal pou m te gen yon lòt moun. Chak lè m ap di w Richard se kouzen m pa janm kwè. Kouzen w li ye? Ebyen panse sou afè dayè w pral marye. E nèg ou li ye wi. Bon ok, ann bay sa vag. Sa pa enterese m la. M jis vle fè yon ti bagay avè w. E vre? Ou pral marye w? Sa w di? M deja konnen ke ou p ap janm ka reziste a cham mwen. Ou sa pase deja. Oh, se madanm ou. Lib. Kouz, m ap tann ou lakay la, tande cheri. Dakò. Kouz. Kounya madanm ou se mwen. Cheri! Cheri! M pèdi sak, m pèdi kran. Se konn sa m di. Ou pa sot bo m. Ou konn mwen ke ou renmen w tande. Abone a chanèl la epi peze ti klòch notifikasyon an pou pa rate oken videyo ke Glory Pro lage. Èske w konprann?